Sa k ap fèt la, papa? Poze, poze, frè. Bon, m vin la, m pa wè madanm ou. Ah, ou konnen. Madanm mwen soti la, men l ale nan mache a, pase talè l te di m li pral achte yon bagay la, li poko al achte l, men talè l genyen pou l vini la. Se madanm mwen pale m de ou anpil, papa. Ou se yon blan gason, men, pase madanm mwen toujou ap di, men, ou toujou vin la, defwa, men, ou bay blag avè l, men, m apresye sa, men. Men lè m vin la, m pa wè w, m pale avè l, men. E sa l ye, men, m apresye sa anpil, wi, frè, pase m gen la, ou konnen, m achte kèk ti bagay ki manke la, men. M pap tèlman rete menm. Non, l ap vini talè, monchè. Si l pa nan wout la, se chans pase. Li te di m li genyen pou l rele m, pou l rele m pase se yon Uber l ap pran menm. Ah, Uber? Wi, se yon Uber l ap pran pase. M ap fè yon ti poze toujou. Ebyen, pa gen cho non, baz. N ap poze menm. Men sa l ye. Nou p ap fè anyen la. Nou p ap fè anyen ankò, non, ni poze l ye. Poze l ye. Pa gen pwoblèm, kòmsi m lakay mwen la. Pa gen pwoblèm, monchè, respè wi la. Respè. Respè, man. Yeah. On nèg pa ka wè non men, misye pa janm pa sou kolòn. Se on nèg kaka kleren. Nèg sa pa janm pa sou frè. On nèg pa ka wè. On nèg pa ka wè, misye pa janm pa sou, pa janm pa bwè kleren. On lajan pèdi, gade on nèg mesye. Se on fenomèn kolòn. Pa janm pa sou non. Wè kleren sa m ap bwè la a. Kleren sa a, li bon pou ou wi. Li pral fè w konn yon verite. Ki verite? Pou nèg ap bwè. Fè misye pale. Fè misye pale. Pou nèg ap bwè, pou nèg ap bwè. Li pral ba w yon verite. Ou wè mawozo sa a ki chita kote w la? Chak swa lè w al travay, chak swa lè w al travay, li plimen madanm ou. Sa l ye? Kèt, gad on pawòl mesye.